nou ankò. Mwen menm se totoloji m depi renmen. Totoloji. Ki bagay totoloji? Mwen, wè, fransè a, se sa ki fè w ap toujou jwenn nou menm Ayisyen, nou toujou vle itilize tout lang. Wè, fransè a, m te renmen fransè a anpil, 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 anpil. Fransè a? Yo, ou konn kote m pi renmen fransè a, nèg? Ou konn pitit malere m ye, se lè m ap etidye tab nan fransè sa, nèg. An, ou etidye tab nan fransè? Mwen m pa t renmen fransè a menm, non. Poukisa? Oh, paske se fransè a ki te tiye moun nan Ayiti. Ah, ben, yo, lè w ap etidye, lè w ap etidye tab, tankou, ou konn lè w pitit malere, lè w ap fè adisyon, bèy, miltiplikasyon, bèy sa yo. Ok, ok. Yo, bèy sa bèl anpil menm. E mwen ki te pi fò nan klas la tou, ou te wè sa, wi? Ah wi, se te pou fransè a. Tankou lè y ap ban m fè jojojografi. Ki? Ah, jojojografi, e pa ti byen m byen fè l non, frè m. Wi. Bilololoji. Oh, bibololoji. E sa l ap di la a? Oh, e mwen kou di w tout sa m konn fè anndan klas la. Ou pa konn sonje yo ka fè bibololoji? M pa konnen matyè sa, papa. Oh. Mwen kòm tou se yon sèl matyè m te itilize. Gon matyè m pi renmen ankò nan matematik li ye. Fekal. Ah wi, wi, fekal la li bon vre, ah wi. Fekal la bon. Lè w ap fè l nan matematik. Fekal. M te di w m pa t ka pa fò menm. Ou konn sa, ban m di w, ou konn sa k fè m pa etidye syans sosyal? Wi. Se pa rapò ou konnen, ou timoun menn, ou timoun, ou gon ti sèvo piti. Men sa k rive. Tankou pa egzanp lè yo konn ap di konsa, oh Desalin dekouvri Ayiti. Mwen menm kòm yon timoun konsa, pou m al dekouvri Ayiti, si chalè tè sa ban m, m p ap mouri? Non, jan m wè w ye la, ou pa t ap ka dekouvri Ayiti non. Sitou m manke ponyèt. Pase fòm figi w sanble a fòm figi bokit, ou pa t ap janm dekouvri Ayiti non. Epi Ayiti t ap janm kite w pou dekouvri l. M konnen jan Ayiti ap vide dlo la, pa janm neye a, Ayiti pa janm kouvri ankò. Ou menm menm, ou t ap parèt, ou t ap vin debonde l plis wi. A fòm figi bokit ou a. Bon, met figi w lòt bò. Pa avè w m ap pale. Bon, w ap vekse m monchè, w ap di m figi bokit. M ap pran beny? Ou anvi pran beny? Non, ou k pou pran beny. Ou k pou pran beny, ou byen sanble a sa. Ou k pou pran beny. An nou kite sa la. Ok, ann pale. Mwen m ale. Kòm mwen se vekse w ap vekse m, m ale. Anben ale non. N ap poze la. Anben pa poze la. E fè yo fè l sa. Ou p ap janm jwenn yon moun konsa k pale avè w ankò. Zafè w, a figi bokit ou a. Anben pa gen danje. Figi kanari. A tèt zandolit ou an. M panse se yon bon moun ou te ye wi. Ki moun ki tèt zandolit la? Ki moun? Ki moun ki tèt zandolit la? M fout ou wòch nan mouda w. Ki moun?